Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Bon sa wap di konsa la? Kouman sa map di, m pa kwè e pa Chichi kap rele m la pou l banm bann mwen, enposib. M okipe papa, m okipe map jere afè bann mwen. Map jere afè bann mwen. Afè bann ou? Wi. Nan ki bann ou ye la? Zanmi map jere afè bann mwen, ma rele w lè m fini. Wi, ann pale non. Ou konsène si e kouzin Chichi w ye, fò w konn kòman pou w remèt bann. Enben m pa nan ras kabrit non. Enben nou ap fè yon bagay ki pi senp, m pral eseye m wè si l kanpe. Dja, men si l pa kanpe, fò w fè yon jan wi pou m. Ti gason al lakay ou tande. Pou m al lakay mwen an. Paske ou pran mennaj mwen, ou voye l bay li pran bann mwen. Paske mwen pawòl moun fou an. Ki kòman pawòl moun fou yo di ou pral banm eseye bann mwen pou. Oh, oh, w ap bat mwen konsa. Leve tèt ou gade. Kisa m te di w? Ou te di m pa pran bagay moun menn. Epi sa w ap fè la? Ou ban m yon gwo kalòt wi menn. Ou ban m yon gwo kalòt? Hein? Leve gade m pa di w pa pran afè moun? Èske m pa di w pa pran afè moun? Ou wè la? Ou p ap janm fè sa ankò. Apre chita pale ki te genyen ant Prepre ansanm avèk kandida pou chanm depite a avèk kandida sena a sou sak te pase a, ebyen Prepre di nèg yo li pral jere tout bagay, epi Prepre deplase. Nèg yo yo menm antre yo yo tap pale, kandida pou chanm depite a misye panike. Misye di si Prepre pa bal on bèl repons li pap pran lari. Kandida pou sena a li menm ki son grenn nan bouda, li di wadèvè sak tonbe a li menm beton lap pranl li pa gen nèg poul pè. Ebyen antretan fantom nan li menm li tap pilonnen beton. Kotel rive sou mesye yo, li metrize mesye yo l pran foto yo nan men yo epi bat nèg yo byen bat, met nèg yo ajenou epi di nèg yo al bay komisyon sa pou mwen, di se fantom 508 ki jere blòk la, pa gen kwèdèk ki ka fèt nan blòk la. Ebyen nèg yo pa fè ni 2 ni 3, yo kouri yal jwenn ansanm avèk Prepre, yal bay Prepre nouvèl la jan mesye yo te di a. Ebyen sak pral pase, Prepre pa gen lòt chwa li oblije fè apèl ansanm avèk zonbi yo. Men malchans pou li, sa fè kèk tan ki gen youn nan zonbi yo ki pati an rebelyon ki pa vle met pye lè misye rele l. Lè misye wè son sèl zonbi t vini, misye pa konprann sa kap pase a. Ebyen misye di zonbi k vini an, degaje w al konnen kiyès ki nèg sa yo kap bay kandida m yo pwoblèm lan. Ebyen misye espedye zonbi a konsa pandan misye ap tann repons nan men zonbi a. Men pwoblèm ki genyen zonbi yo tèlman antre an rebelyon, m pa ret kwè ap gen yon repons kap tonbe pou Prepre. Ebyen bagay yo pral pi rèd toujou. Jan nap gade la 2 ti vòlè sa yo, nèg sa yo lonbrit yo te gen vòlè make ladann. Ebyen sa fè lontan Jimmy ap wonfle nèg sa yo pou vòlè. Ebyen gen 2 ti medam ki tap pase nan blòk la nèg yo fè dap piyanp sou yo. Ebyen pandan nèg yo fin fè dap piyanp lan yap enjoy yo a sa yo sot pran an ebyen se konsa Jimmy pral debake. Gen youn nan yo ki gentan wè sa li lage pyel. Ebyen lòt sa Jimmy kenbe misye, Jimmy bat misye byen bat e Jimmy menm te pral fè tèt misye. Misye tèlman sipliye Jimmy ebyen Jimmy bal chans lan fwa sa. Men pa gen anyen k di next time misye ap ka sove anba Jimmy. JM nan istwa mache ak zam rale zam sou moun ebyen Master Will ki se kouzenl ke misye te menm rale zam sou Master Will ebyen Master Will al chache yon solisyon pou misye pa gate nèt. Ebyen Master Will chèche jwenn a polisye sa li di misye ebyen m gen kouzenm JJM kap bay pwoblèm ebyen fè yon jan pou frennen misye poul pa tonbe nan gang. Ebyen polisye a pran nòt li di lap jere tout bagay. Ebyen pandan JJM sou wout la lap mache li pral pantan sou polisye a. Men etan done polisye sa se yon nèg misye te konn sou katye a li pat konn sil polisye misye konn se jwèt. Ebyen polisye a rive fouke misye. Ebyen kisa nou panse ki pral pase avèk JJM? Polisye a pran bout pawòl oswa polisye a ap mennen misye nan komisarya pou yo mete misye dèyè bawo? Sa se nan pwochen videyo n ap ka konnen ki sa k pral pase ansanm avèk JJM. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.